sa Jezi fè pou kè mwen. Depi mwen te jwenn li kou pou zanmi mwen. Mwen ta di jan lavi m te chanje konplètman, e kè mwen te ranpli avèk kontantman. Pèsonn pa janm renmen mwen kon Jezi, nanpwen yon lòt bon zanmi kon li. Kilès lòt ka blanchi peche m ki wouj anpil? O, ala li te renmen. Kilès lòt ka blanchi peche m ki wouj anpil? O, ala li te renmen. Bonjou, bonjou zanmi mwen yo, se Douce Watson. Jodi a kè nou trè kontan. Jodi a, chan sa ke nou pral aprann la, sa nou wè mwen sot ban nou kòm egzanp, mwen sot chante premye kouplè ansanm avèk kè a. Se yon bèl chan, yon chan ki ekri trè lontan, e li nan plizyè liv chan, nan plizyè legliz diferan. M ap mande yon favè anvan ke nou kòmanse titoryal la, kote ke m pral montre nou akò ke mwen pase sou nan chante sa. Silvouplè, pa bliye aktive ti kanpàn nou wè anba a, abòne l pou mwen silvouplè, ba l like pou kapab ankouraje travay sa ke m ap fè a pou m kapab kontinye fè l. Voye videyo sa bay zanmi w, moun legliz ou, jèn k ap grandi pou yo kapab aprann mizik ansanm. Ansanm nou pi fò. Premye akò ke nou pase nan mizik sa, mwen pral montre nou l, e nan chante sa, ala yon zanmi, e padon, e an espanyòl chante sa, e mwen sonje mwen te premye aprann chante sa se te an espanyòl, menm non chante a m pa byen konnen men m konn chante a, sa li mwen konnen l. Pifò lòt chante yo mwen konn ap travay ansanm avèk nou, anpil fwa mwen travay yo men se sèl akò yo mwen konnen. Mwen anpil fwa m pa konn lèt chante yo men objektif pa m se pou ou menm ou aprann li. Premye akò ke nou pase ladan l se si majè. Wè, si majè, mwen ta vle. Etan w fè si majè, w ap kenbe yon re ansanm avèk tout oktav la. Yon re avèk tout oktav la, apre sa w ap kenbe yon si majè ansanm ak, gade kijan m ap fè l. Mwen kenbe, mwen kenbe si bemòl, padon. Si bemòl, si bemòl majè. Mwen ta vle di ou sa Jezi. La li mwen fè yon akò de pasaj. Akò de pasaj sa mwen kite dwèt sa la sou si bemòl. Apre sa mwen kenbe sòl dyèz ansanm avèk do nan men dwat mwen, ansanm avèk lòt men an menm mwen rete nan menm akò ke mwen te ye a m fè. Sa vle di etan mwen te sou si bemòl la, Mwen ta vle di ou sa Jezi. Ou wè akò de pasaj la? Apre sa, kè mwen ap tonbe sou fa. Kè, kè mwen. Padon, ou kenbe sou fa. Kè mwen. Etan w ap fè fa majè ansanm avèk men dwat ou, w ap fè do ansanm avèk men, ansanm, etan w ap fè fa majè ansanm avèk men goch ou, padon, ansanm avèk men dwat ou, w ap fè yon do. Kè mwen. Apre sa, w ap fè yon do minè. Ebyen, avèk kontantman. Apre sa, ou tounen sou akò de baz la, ki se si bemòl. Kontantman. Apre sa, w fè akò de pasaj. Mwen, lavi m te chanje konplètman. La li ou vin fè yon la bemòl. Konplètman. Apre sa, w fè yon sòl, yon sòl majè. Ankò. Ou fè fa a menm jan, ou tounen fè fa ankò. Premye akò a se si bemòl. Mwen ta vle di ou sa Jezi. Akò de pasaj la, se etan ou menm si bemòl la, ou fè yon akò de pasaj. Apre sa, kè mwen tonbe sou fa. Kè mwen. Apre sa, do minè. sou si bemòl la. Mwen ta vle. La li fè akò de pasaj la ankò. Apre sa w ale sou la bemòl. Sòl majè. Fa. Apre sa, ou vin tounen sou akò de baz ankò. Kè a trè fasil. Kè a se ton sou fa. Pèsòn pa janm renmen mwen, ou fè do. Kon Jezi, si bemòl. Nanpwen yon lòt bon zanmi, do minè. Kon li, si bemòl. Nanpwen lòt kan, akò de pasaj peche. La bemòl, sòl. O, ala li te do minè. Renmen. La li ou vin tounen fè e akò de baz la ki se si bemòl. Eskize kreyòl mwen, kreyòl mwen pon ti jan twò dwat. Men m ap kite akò yo ekri anba pou nou kapab wè akò ke mwen pase nan chante a e pou nou kapab jwe l swa nan legliz, nenpòt kote ke nou ye a. Objektif mwen se pou nou kapab aprann, pou nou kapab loure non Bondye nou an ansanm. E l ap konsa akò yo mwen, premye akò a se si bemòl, apre sa yon akò de pasaj, fa, apre sa ou fè do minè, apre sa ou tounen sou si bemòl la, ou fè yon akò de pasaj ankò, apre sa ou fè la bemòl, apre sa ou fè sòl, fa, apre sa ou ale sou pèsòn, do minè, si bemòl, do minè ankò, si bemòl, apre sa w ap fè yon akò de pasaj. Nanpwen lòt ka blanchi peche m ki wouj anpil, la bemòl, apre sa w fè sòl, o, ala li te do minè, Ebyen, zanmi mwen yo, mwen kwè ke se tout pou titoryal sa. Si ou renmen l, pataje bay zanmi w yo. Pa bliye, pa bliye abòne, like videyo sa. Ke Bondye kapab beni w kote ke w ye a e ke w kapab ankouraje travay ke n ap fè a, ap pataje videyo sa. Mèsi anpil. Tchaw! A yon pwochèn!